Ayayay. Adonis! Atención, vecino, si te molesta la bulla, múdate del barrio. Y el que quiera perder su tiempo, que me aconseje, que estoy en romo, pero feo. Yo no voy a negar que me gusta, que mis ojos se van detrás de ella. ¿Quién? ¿Quién en la casa? ¿Quién en la casa? Cuando pasa por mi lado me muero. Jodi a se yon plezi pou nou resevwa w sou chanèl Jude Jameson. Ase souvan nou prezante w de videyo a karaktè sosyo-kiltirèl, relijye e politik. Aktyèlman la nou Santo Domingo, la kapital Repiblik Dominikèn. Nou konnen se yon peyi ki fè pati de la Karayib, se yon peyi osi ki pataje tèritwa avèk Ayiti. Nou souvan di l se yon peyi ki vwazen avèk Ayiti e nou konnen lajan yo se pèso, e lang ofisyèl yo se espanyòl. Nou pale avèk plizyè Ayisyen. Nou retni yon grenn Ayisyen petèt ki pral pataje dè zide paralèl ant 2 peyi sa yo, ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. Viv yo! Jan m te pwomèt li an, li te pale avèk plizyè Ayisyen. Men nou rete avèk yon grenn Ayisyen ki pral pataje avèk nou eksperyans li, vizit li anndan Repiblik Dominikèn. Junior, bonswa. Bonswa Jackson, bonswa JD, chanèl YouTube. Sa va rive? Ou pa di kache, ou pa pale avè non. Ok, ou konnen, nenpòt lè li pa sanm sa li kòmande, w ap fè m fè dezòd non. E se yon plezi pou mwen pou m sou chanèl JD Johnson pou nou pale dans un court temps de kòman sa ye pou nou menm Ayisyen an Repiblik Dominikèn, sitou mwen, mwen pa yon rezidan, men sof ke mwen gen prè de 5 an depi m ap fè va e vyen ant 2 peyi. Junior, Antre parantèz, e ki paralèl nou fè ant kòmsi ant Ayiti e Repiblik Dominikèn ki pataje menm tèritwa? Bon, etid paralèl nou fè, e kote ke 2 peyi sou menm il, 2 peyi repiblik ki sou menm il nan Karayib lan, sof ke si nou ta pran sou plan sosyolojik, n ap wè ke sosyete dominikèn nan se yon sosyete ki asepte pou yo grandi, yo asepte pou yo devlope vi avèk mòd de fonksyònman yo ki diferan avèk sosyete ayisyèn nan. Yo pa dakò, yo pa dakò ke yo genyen leta, ok, yo pa dakò ke yo gen otorite, kidonk yo pa swiv de prensip la ki ba yo yon sòt de lese ale, olye ke pou yo avanse, yo plis ale vè la deriv. W ap gade pou wè, diran pandemi an, yo jiska dat, an Repiblik Dominikèn, ou pa ka sikile, ou pa ka sikile san maskalyè, alò mask kalyè, Junior, Se yon plezi pou nou pale de pandemi ki te fè yon ravaj nan mond lan. Men, remak mwen fè diran pakou mwen, èske m pa konn si se paske Ayisyen pa kwè nan Leta ayisyen. Paske mwen wè, nou pale, mwen wè isi an la, majorite moun, pou m pa di tout moun, yo aksepte prensip Leta dominiken bay. Paske yo mete kach nen. Men Ayiti, m pa konn. Bon, lè w di Leta, Leta se pa senpleman yon mo, se tout yon sistèm, yon mòd de fonksyònman. Ok? Paske lè w di Leta, genyen sa yo rele pouvwa etatik yo. Tankou lè w di pouvwa etatik, ou pale de otorite, moun ki la pou fè respekte prensip. Men, mentnan, sa pral sa dekoule de entegrite pèsonaj ki la e kòm otorite etatik la. Si nou menm kòm kòm pèsonalite, kòm pèsonaj etatik, ou gen yon sètèn feblès, ou pa gen otorite, la kounye a pèp la li menm li pa pral soumèt avè w. Ou dakò? Pa gon soumisyon popilè k ap fèt. Vwala. Kidonk, se petèt sa. Men èske ou oryante mwen kòmsi se non kwayans vè Leta ayisyen, kòmsi majorite ayisyen k ap viv ann Ayiti, èske se kwè yo pa kwè nan Leta ayisyen, lè yo di te gen pandemi an ann Ayiti? M p ap di yo pa kwè nan Leta ayisyen, yo ta byen renmen kwè, men fò ta gen Leta. Fò ta gen yon fòs etatik. Men, epi yo di se rebelyon pèp la. M pa di pèp la rebele tou. Paske pou m ta di rebele, se lòske moun nan, li jwenn yon, kòmsi li andedan yon sèk de konfò, epi li chwazi fè yon bagay kont sèk sa, ou wè sa m di la? Men si w, a chak fwa, èt, kèlkeswa èt anime, ou mete l nan yon sitiyasyon enkonfò, l ap toujou mete l menm kòmsi pou goute. Paske pa bliye pwofèt pa konn di, tout bèt jennen mòde. Men, se remak tou piti mwen vle fè, paske li enpòtan. Paske, èske w konnen, nan tout peyi yo toujou evite, yo toujou fè an sòt ke pou yo jere kesyon fatra. Men, m pa di n Ayiti nou mache sou fatra. Men, èske w konnen, an Repiblik Dominikèn, pou n pa di nou pa wè sa ditou, li ra. E sa k pase? E sa k pase? Gen fatra nan lari Sendomeng. Gen fatra nan lari Sendomeng, depandaman nan ki kontre ke w ye. Ou wè sa m di w la? Men li pa vizib menm jan avèk an Ayiti, yo pa fè l fè kòmsi cheval batay politik yo. Ou wè sa m di w la? An Ayiti, yo fè fè cheval batay politik yo. Pa kont yo menm, bò isi, yo kòmsi yo kwape l. Ok, men lè w pase yon seri de kote, ou ka wè fatra, men nan yon laps de tan, apre sa w si retounen pase menm zòn nan ankò, ou p ap wè l. Ok, paske yo gen orè byen detèmine pou yo pase pran l. Ou wè sa m di w la? E yo gen yon lye tou, yo bon pou depoze l, pa ka depoze fatra nenpòt kote. Paske la, pou isi, li pa yon cheval pou batay pou fè politik. Ok, nou pa rete sou kesyon fatra a, paske nou konnen se yon bagay Leta ayisyen ap goumen anpil pou li. Men, ki remak ou fè pa rapò avèk imigrasyon Ayiti, isi? Imigrasyon kòmsi Ayisyen k ap, egzakteman, Ayisyen, ok, Ayisyen k ap viv, ki pa repatriye, e gon bagay tou, dokiman k ap sot Ayiti, k ap antre Repiblik Dominikèn. Sa se yon pakèt deriv li ye, ou wè sa m di w la. Paske sa, dans le monde entier se konsa li ye. Imigrasyon peyi an li la pou l fè respekte prensip kòmsi entèn peyi. Kòmsi lè w ap vini nan peyi an, fòk ou konfòm. Ou wè sa, nou menm nou peye nou le luxe, nou menm Ayisyen, n al nenpòt, n ale ki bò e pa bò ilegal. Sa m pa panse pwoblèm nan se pwoblèm Sendomeng Ayiti, li se yon pwoblèm mondyal. Ou wè sa m di w la, nenpòt peyi ou prale, li mande pou vini, fò w konfòm ou pou w antre ladan l. Ce qui est normal. Men si m ap pale kòmsi gouvènman ayisyen an, kòmsi li bay posiblite a gouvènè dominiken yo pou yo kòmsa tou yo vin gouvènè ayisyen. Imajine w, ou gon bagay ou bezwen regle nan inivèsite isi oubyen pe enpòt sa l ye a, nan minis afè etranjè Ayiti Sendomeng, ou gon, ou ann pran yon ekstrè dachiv pa egzanp, ou legalize l nan yon ekstrè dachiv ayisyen, pandan ke w Ayiti, ou legalize l nan pakè, nan ministè lajistis, ou ale nan ministè afè etranjè, fò w al bay vize l nan konsila dominiken an pou 50 dola ameriken, ki koute w plis kòb ke tout sa, ke tout pakou enstitisyon ayisyen ke w fè yo. Se leta. Se yon dokiman ayisyen ke l ye, se yon dokiman ayisyen l ye. Sa pa vle di osito ke w vin Sendomeng avè l ou vin yon dominiken. Se senpleman yon bagay ou bezwen regle, swa pou inivèsite, swa pou regle yon afè sivil. Ou konprann? Te ka di, Dominiken fè kòb la sou nou, yon fason, se te ka di konsa. Non, nou se senpleman, kòmsi ta di w se ATM dominiken. Nou la pou nou tire kòb la. Kesyon sekirite a, kòman w wè l isi a? Pa egzanp, si n ap fè yon paralèl kòmsi ant Ayiti, paske nou konnen kòman vòl lan ye e kòman kòmsi ak bandi lan ye. Mwen pa mye plase pou m ta pale de sistèm sekirite Sendomeng lan. Men sèl sa m ka wè, e jan ke sa frekan, kòmsi moun yo rann yo kont ke yo se, kòmsi m ka di w, moun ki òlalwa yo. Sa jan yo fè l Ayisyen pa ka fè l isi konsa. Yo pa ba yo posiblite a. Ou wè sa m di w la? Yo, moun nan, kòm pa egzanp Ayiti, ou ka pase nan yon ri, epi nèg la li parèt a zam li, li devanje tout moun. Li rive bon. Men isi, y ap fè l. Yo y ap fè l avèk tout pè, tout krentif ke sa rann yo. Paske yo konnen ke yo pa alèz, yo pa legal. Ayiti, polisye a li menm, si l wè vòlè a, li k ap kouri pou li. Poutan isi, non, vòlè a li menm depi l wè bwat la, li wè polisye a. Èske ensekirite ki genyen an Ayiti an, èske li reflekte sou peyi? Ah wi, of course, yes. Ankò, poukwa? Li fè tout krèm ayisyen ki genyen Ayiti yo, tout vle vini Sendomeng. Imajine w, pou desanm nan la, se pa de Ayisyen ki vin la. Yo pa vin pou yo rete. Yo senpleman vini pou yo rale yon ouf. Wè sa m di w la? Pou yo fè yon ti tan, yon ti tan konfò, pou yo santi peyi a vit. Aprè y ap tounen lakay yo. Men genyen tou ki dezète, ki vin abite Sendomeng. Si w t ap gon menm gen pwojè a. Si w t ap gon mesaj ou t ap bay kòmsi Ayisyen ki sot Ayiti ki vle rete Repiblik Dominikèn e Ayisyen ki vle vin vizite, kisa l t ap ye? Mwen m ap mande frè m, sè m ayisyen yo, lè n ap vin isi, fè paspò nou, regle tout, vini an bòn e di fòm. Ou wè sa m di w la? Lè sa w ap santi w lib, ou wè sa m di w la, ou ap tankou tout touris. Byen ke vi avèk eta peyi nou ye, yo manke nou respè, bon, sa n ap goumen kont li, men de tout fason, si w ap vini de tout pyès, aranje w pou wè kòman ti fato pou nou vini legal. Se sa m ta mande. Madam, mesye, se yon plezi pou n te avè nou. E m panse nou satisfè. Menm si an gwo, nou pa di anpil, men nou gen anpil pou n di. Rete konekte ansanm avè nou. E pa bliye, se JB Jameson sou YouTube. Chanèl ou sipoze vizite a chak segond nan. Paske se li k ap enfòme w, se li k ap fòme w, se li k ap distòte w. Se yon plezi, a la pwochèn. Junior, se yon plezi. Mèsi Jameson. M kontan wè w.